Bonjou ou bonswa. Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Nou pote videyo sa pou ou ki vrèman enpòtan e m panse ke l ap enterese w sou kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube an 2022. Paske piske nou konnen depi an 2020, YouTube li menm li chanje kèlke fonksyon sou kòman ou kapab kreye yon chèn YouTube. Ebyen nou pote ti videyo sa pou ou jodi a. Swiv ti videyo a de A a Z ansanm avèk nou. N ap pran poz, n ap tounen. Kreye yon chanèl YouTube, n ap ale sou YouTube. Lè ke n rive sou YouTube la, n ap klike anlè kote n ap gade ti siy sa, kote n ap fè rechèch la. N ap klike sou li, epi n ap klike nan ti sèk sa ankò, kote w ap gade flèch la. Tout sa m di, se flèch la pou nou swiv. Lè ke ou fin klike sou li, w ap klike sou ti siy plis sa. La, lè ou fin klike sou ti siy plis la, w ap tann verifikasyon an fèt. Kounye a la pou al kreye yon kont email pou chanèl la. W ap klike sou kreye yon kont. W ap klike sou pou mwa. La, m pral mete yon non ke m ap itilize pou kreye kont email la. Pa egzanp, m ap mete Michael. Michael. Michael Jean. Epi m fè swivan. La mwen pral met dat de nesans mwen. Pa neglije met dat ki kòrèk. Pa egzanp, 1999, mwa fevriye, jou, sèks. Bon, piske m se yon òm, m ap pran òm. Epi m fè swivan. La, si w vle chwazi l otomatik, e si w vle ou kreye pwòp email pa w. Si w vle ou chwazi l otomatik, e se konsa tou si w vle ou kreye pwòp email pa w. Mwen menm, piske se yon egzanp m ap montre pou videyo a pa twò long, mwen menm, mwen konseye w kreye pwòp email pa w, men mwen menm, piske se yon egzanp ke m ap montre, m ap jis fè l otomatik, m ap pran premye a, epi m fè swivan. La, mwen pral mete yon modpas. Mwen pral mete yon modpas. Epi fè swivan. La w ap itilize yon nimewo telefòn. Si l te ba m inyore, ou te ka jis inyore l, men mwen, piske li pa ban m inyore l, m ap jis mete yon nimewo telefòn. Men nimewo telefòn mwen konseye w mete, pa si se Ayiti ou ye, m pa konseye w valide kont email la avèk nimewo Ayiti, paske an 2019, YouTube li menm li te retire Ayiti pami lis peyi ki ka devni patnè YouTube. Mwen, mwen konseye w valide l avèk yon nimewo ki ka devni patnè YouTube. Mwen, kòm se yon egzanp ke m ap montre, pa egzanp, m ap mete 41 36, epi m fè swivan. Men ou menm, si l te ba w inyore, ou te ka inyore l. Kounye a m pral tann kòd validasyon an. Nan, yo gentan fè antre kòd la pou mwen. La, epi m ap fè swivan. M ap fè swivan ankò. M ap pivote ekran m jis anba nèt. Epi m ap fè j'accepte. La, kont email mwen an byen e bèl kreye. Kounye a m kapab fè back. M kapab fè back. M ap tounen sou YouTube ankò. Lè ke m rive sou YouTube, kounye a m pral senkwonize email sa m sot kreye a avèk YouTube mwen. M ap klike tout anwo adwat kote w ap gade flèch la nan ti sèk sa. Epi w ap klike la kote w ap gade flèch la ankò nan ti sèk sa. Epi la, ou k ap gade, ou wè kont email sa m sot kreye a ki se Michael Jean, ou wè okenn chèn. Kounye a m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, la w ap wè l byen e bèl, senkwonize, w ap wè la ti la gentan chanje konplètman, ou wè TV, kounye a li vin M. Kounye a la w ap tounen klike sou li ankò pou w al kreye chèn nan. W ap prale sou votre chaîne. La ou pral kreye chèn nan, la ou pral ba chèn nan yon non. Kòm se egzanp m ap montre, ou menm ou ka chwazi ba chèn ou an nenpòt non. Mwen menm pa egzanp, m ap rele chèn mwen Gwo, m ap rele Gwo, m ap rele chèn nan Gwo Nouvèl. Gwo nouvèl. Gwo nouvèl. Epi w ap klike tout anwo adwat kote w ap gade flèch la sou anrejistre. Epi la w ap klike sou kreye. La ou wè chèn nan byen e bèl kreye. W ap gade la videyo. Selebrity chaîne à propos. Chèn nan byen e bèl kreye. Men la, èske nou menm nou gen yon chèn ki pwofesyonèl, yon chèn ki vizyèl? Non, chèn nan li menm li poko pwofesyonèl. Pou n al mete chèn sa pwofesyonèl, pou n al refere chèn nan, pou nou mete chèn sa vizyèl, ap fè bak, nou prale sou Chrome. Lè ke ou rive sou Google Chrome, lè w klike sou Google Chrome, w ap chwazi un autre compte, w ap klike sou li. Kounye a w pral chwazi kont ke nou te kreye chanèl la sou li a, men li Michael Jean, w ap klike sou li. Epi ou di oui, j'accepte. Epi w ap klike nan ba de rechèch la, YouTube, youtube.com. La, lè ke ou rive sou YouTube la, lè ke ou rive sou YouTube la, kounye a la, w ap klike tout anwo adwat nan 3 ti pwen sa pou w ap gade la. W ap desann, w ap klike sou vèsyon pou òdinatè. Lè w fin klike sou vèsyon pou òdinatè, w ap wè l prezante w konsa. Si w vle, ou ka jis bloke l, si w vle, ou ka chwazi otorize l. Yo di si w vle YouTube voye notifikasyon pou ou. Mwen menm, mwen jis bloke l paske mwen p ap stab sou chanèl sa. Men ou menm, ou ka chwazi otorize l. Lè ke ou rive la, kounye a la, w ap klike anlè nan ti sèk, nan ti sije a. Kounye a la, ou pral pèsonalize chèn nan, w ap klike sou li. Mwen ba l yon ti zoom pou nou ka byen wè sa m ap di a. Mwen ba l yon ti zoom. Ok. W ap klike anlè kote w ap gade, kote w ap gade ti siy sa. Swiv flèch la, tout sa m di swiv flèch la. La, li parèt piti anpil, men swiv flèch la, se flèch la pou nou swiv. Kounye a la, w ap klike sou votre chaîne. La, kounye a, ou pral pèsonalize chèn nan. W ap wè l parèt piti. Bon, m t ap ba l yon ti zoom, li va ale pran zoom nan. Ok. Ok, kounye a la, w ap klike sou pèsonalize. Personnaliser la chaîne. Tout sa m di swiv flèch la, paske kounye a lè ke ou rive la, W ap klike anwo ankò nan 3 ti pwen sa. W ap desann, w ap klike vèsyon pou òdinatè. La ke chanèl YouTube la byen e bèl pèsonalize. Kontinye, w ap wè. Ka klike sou kontinye. La yo di w chanèl la li menm li byen e bèl pèsonalize. Kounye a nou ka fè back. Lè ke nou fin fè back, n ap prale tout anwo adwat ankò kote w ap gade ti flèch la sou siy J a. Li parèt piti, se flèch la pou swiv. Tout sa m di e flèch la pou nou swiv. Kounye a n ap klike sou paramèt. Swiv flèch la, w ap klike sou paramèt. La kounye a ou pral antre nan état et fonctionnalité de la chaîne. État et fonctionnalité de la chaîne, w ap klike sou li pou ale byen parametre chanèl la pa peyi ke ou vle valide chèn nan sou li a. Men pa bliye, pa kont ke pa chwazi Ayiti. Si se Ayiti ou sitiye w, mwen pa konseye w chwazi Ayiti, paske mwen di w sa depi an 2019, YouTube li menm, li te retire Ayiti pami lis peyi ki ka devni patenè l. N ap prale la sou ransèyman jeneral. La kounye a la, n ap pral chwazi yon peyi pou nou valide chèn nan sou li. N ap pral chwazi yon peyi. N ap chwazi yon peyi, pa egzanp, mwen menm. Ok, mwen pran Kanada. Pran Kanada, wè. Kanada. Ok, mwen pran Kanada. Men ou menm, ou ka chwazi peyi ke ou vle, men chwazi peyi ou konnen ki ka devni patenè YouTube. Kounye a la, w ap gade la, w ap wè, entrer des valeurs séparées par des virgules. La, ou pral mete de mo kle pou lè ke w ap refere yon moun chanèl la. E mo kle a li menm, ki wòl li, se lè ou refere yon moun non chanèl la, lè ke li klike li menm pou l pa jwenn plizyè, l ap parèt sou chanèl ou a dirèk. Kounye a nou pral mete de mo kle pou n ka byen parametre chanèl la. Pa egzanp, chèn mwen an li menm li rele Gwo Nouvèl. An premye lye m ap mete Gwo Nouvèl. Gwo Nouvèl. Gwo Nouvèl. M ap mete Gwo Nouvèl. Epi m ap si yo di fò m separe l pa yon vigil. Separe l pa yon vigil. La ou ka ekri gwo a yon lòt fason. Sa vle di pou jan moun nan ekri l la, li menm pou l ka jwenn li. Sa se mo kle ki vrèman enpòtan, enpòtan. M ap separe l pa yon vigil ankò. La m ka chwazi ekri konsa tou. Mete gwo nouvèl. M ekri l tout fason pou si moun nan li menm li ta mal ekri l, pou l ka toujou jwenn li. Ok, n ap kanpe la paske se yon egzanp ke m ap montre, men ou menm byen parametre l ou menm lè ke ou menm w ap kreye l, paske se pa yon chanèl ke m pral stab sou li, men ou menm lè ke w ap fè l, pran san w pou byen parametre l. Kounye a la, n ap prale nan paramèt avanse. Lè ke nou rive nan paramèt avanse la, la, ok, desann zoom nou. W ap gade la, lè ke ou desann, la, soutit otomatik. Kisa ki soutit la? Gen pafwa ou konn ap gade videyo a, ou wè tout sa moun nan ap di li menm, li tou ekri pa anba. Ebyen, se sa ki soutit la. Si ou vle videyo ou yo sou soutit, ou menm w ap jis klike sou ti kazye sa la. W ap klike sou li, w ap tounen ladann ankò. W ap wè la, li koche. Men ou menm si ke ou pa vle videyo yo sou soutit, w ap jis dekoche l. Epi w ap desann. Ok, la, nombre d'abonnés. Lè ke ou rive la, nombre d'abonnés a, ou wè l koche. Si ou vle nonb abòne ou yo afiche, w ap kite l konsa. Men si ou vle kache nonb abòne ou yo, w ap dekoche l. W ap dekoche l. W ap wè la ke li dekoche, men si ou vle nonb abòne yo afiche, w ap koche l. Apre sa, sa piblisite, mwen pa konseye w koche l paske se sou li w ap ka fè lajan. Epi la, n ap avanse nan la, kounye a nou pral valide chanèl la avèk yon nimewo telefòn. Pral valide chanèl la avèk yon nimewo telefòn. Men nimewo telefòn w ap chwazi a, se yon nimewo ki ka devni patnè YouTube. W ap klike la, w ap wè la. Li di w vérifier le numéro de téléphone. Kounye a la, ou pral valide, w ap klike sou li pou al valide chanèl la avèk.